A wi, men wi papa, ou t ap chache yon chanèl ki pou ba w bon jan enfòmasyon de atis ayisyen nou yo, de politik, de tout sòt enfòmasyon, ebyen PK Media se solisyon. Oh oh, sa w gen la w prese konsa a? Epa w prale? N ap fè tutoriel tou wi, nou pral moutre w kòman ou kapab fè montaj videyo. Bonjou e bonswa tout fanatik PK Media yo, se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa m pral fè yon videyo pou m kapab vin enfòme nou de sa k ap pase de atis ayisyen nou. Se toujou zanmi pa w la Kendy Cheriza ki toujou la pou prezante w ribrik sa. Move nouvèl pou Vag Lavi, ebyen atis la li menm ki fè aksidan jodi a la pandan li ta pral Matisan pou l te kapab pote yon ti tchotcho bay fanmi Cbmix, nou konnen DJ sa ki te resevwa yon bal nan tèt anba men lapolis, DJ a te mouri, ebyen Vag Lavi li menm te deside pote yon ti tchotcho jodi a bay fanmi Cbmix, an ale atis la li fè aksidan. E nou gade bagay yo vrèman konplike pou Vag Lavi nan moman yo la. Semèn sa pa bon pou Vag Lavi menm pou nou di mwa sa, mwa mas la pa bon pou Vag Lavi. Nou konnen 8 mas la, li pase sou do kay, li pa konn kòman l fè moute, apre l fin moute do kay la, se pwoblèm ki te genyen pou Vag Lavi, ebyen jodi a, li fè aksidan pou prèske menm koz la pandan li ta prale Matisan pou l te kapab pote yon ti tchotcho bay fanmi Cbmix. Nou pral kite w avèk Vag Lavi li pou nou kapab wè kòman sa te ye, kòman aksidan an te pase. Gras a Dye, Vag Lavi pa twò mal, malgre machin nan kraze anpil men Vag Lavi pa twò mal. Se sa preske atis la anvi, se sa nou t ap toujou swete. Se atis la ki te achte machin nan, menm si machin nan kraze, nou panse atis la ap kapab travay pou l repare machin nan osinon pou l achte yon lòt machin. Paske se li ki te travay, y ap toujou kapab travay pou l kapab achte yon lòt machin, vi a plis enpòtan. Nou pa gade de machin nan ki kraze, men nou plis kontan dèske atis la li menm li pa frape grav. Nou pral kite w avèk atis la k ap eksplike nou kòman sa te ye, kòman aksidan te pase. Pa bliye si w bezwen sipòt pou chanèl ou, menm jan w wè entwo videyo nou an kòmanse a, se kapab ou kapab kontakte nou epi n ap fè w jwenn kontak Bilikou pou w kapab gen spot la, paske se Bilikou ki reskonsab pou fè spot, se pa nou menm ki fè spot la, se Bilikou. Ok, n ap kite w avèk Vag Lavi, nou ale, nou te vin enfòme w de sa paske devwa nou se enfòme w de sa k ap pase atis ayisyen nou yo. Nou ale, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Bon mezanmi, e nou pap ka fè live jodi a koz pandan m t ap kouri pou m ale nan ri Nicolas pou m pote yon bagay bay fanmi Cbmix, li te pran bal nan tèt la sou yon aksidan nan antre nan yon machin. E sa k rive la, so pap gen live jodi a, so lanati ap make nou. Bon, pa gen pwoblèm. Mwen ta pral wè fanmi DJ Cbmix nan Matisan, epi m ta pral pote yon aktivite. Ou konnen se yon ka enprevi, pa t gen moun ki te panse a lanmò a. Cbmix se DJ k mouri 8 mas la nan afè pwogram ke m ta prale a. Epi sa fèk rive la, yon devan eklè, pandan n ap kouri n al antre nan machin. Bon, sa ban nou reta, epi nou tou poze, epi live la p ap fèt ankò. Nou pa konn sa k ap pase a Adye swa laglwa, ou konn bagay yo. E m t ap fè pi rapid pou m te gentan rive Matisan, ou konprann, Matisan 2, ou konn e la fanmi Cbmix rete. Kòm m te pwomèt maten an, m te di m pral ba yon 50 mil goud pou afè antèman, tout bagay, paske paran l pa t konnen m te nan pwodiksyon. Sa rive la. M swete nou konprann tout bagay men e lanati k ap make w pa ka fè anyen kont sa. E si m te rive pi devan sa te ka pi grav. Men se devan radyo eklè sa pase kounya la. So, mwen pa viktim, anyen pa rive nou men machin yo frape grav. E te gen ti machann ki te chita nan kwen. Bagay la te ka grav. Ye, ye, o, a gen la. Konprann? Bagay la te ka pi grav. E si se pa t machin sa ki te kanpe la, m te vin frape avè l, machann sa yo la yo te chita. Li t ap pi rèd. Antouka. Antouka, bon, yo mande pou nou ranje machin nou frape a, n ap fè l. Yo mande pou nou ranje machin nou frape a. Se machin youn nan jounalis ki nan radyo Tele Eklè, ou konprann, nan emisyon Louko a, machin nan e pou li. Ou konprann? Se pandan m ta prale, m t ap fè yon jan pou m rive Matisan, pou m te fè yon jès a fanmi DJ Cebimix ki te pran bal nan tèt nan deriv ki te pase 8 mas la. Epi sa rive la, so, nou pa gen anyen gras a Dye, machin nan frape. Nou ka ranje machin nan, machin nan pa t ap ka ranje nou. Sébastien. Yeah. Yeah, sa gen la fè. An devan radyo Eklè a wi. Non, machin ki kanpe, epi al antre sou li menm. Nou pa imajine jan bagay sa fèt. Wi, tou de machin yo, bon machin patnè m nan te ye a, machin nou te ye a menm, li ranfòse nèt. Men chans pou nou, machin nou al frape a te kanpe yon kote ki te gen machann, e a machin nan n al frape, n pa rantre sou machann yo. Li te ka pi grav. Wi men, ou konnen frè m nan. Yeah, moun yo al bay wi men, yo di n ap mennen l nan garaj pa yo, al ranje machin nou frape a m tande. M di yo pa gen sa menm. M di yo pa gen sa, m di bon m di lavi a ki enpòtan, n ap mennen w, nou gen mekanisyen nou, n ap just ranje. Men nou pa oblije mennen w nan garaj pa w. Wi, e nou k vle ranje. Wi men. Bon kòm misye al dèyè dam nan, y ap ba l al dèyè mèt machin nan, m tande machin nan pa t pou li, patnè nou machin nou frape a epi e pa pou li, li t al dèyè machin mèt machin nan, tout bagay. Wi. Wè wè, sa, n ap tann, n ap tann kòm misye di l al dèyè mèt li, n ap tann pou n wè. Byen fèt. Pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm sou pwoblèm. Nou pa ka kont sa. Nou pa konn. Tout sa k rive avan, sa k apre a te ka pi rèd. Nou pa konn sa k t ap rive pi devan. Wè, yo. Nou pa frape non, machin nou antre sou yon machin. A patnè, yon patnè, patnè te vin nou te ansanm avan yè. Nou pa gen anyen, nou pa frape, machin nan frape. A talè m ap rele, m ap regle bagay yo la, ou konnen n ap òganize a moun nou frape machin li an. Tout bagay. Ok, ok. Ok.